Gen yon papa ki te gen twa pitit gason, twa pitit gason ki vrèman entèlijan. Gen yon jou, gen youn nan pitit gason yo, sila ki pi entèlijan an, ki deside pou ke l kapab teste lafwa papa li. Kisa ke li fè? Papa l te gen yon lajan, lajan kay. Li kache lajan kay la anba kabann li. E l di papa l ke lajan an pèdi. Papa a li menm, olye ke li fache sou pitit lan, li deside mete lafwa li nan Bondye e li te gen yon moto nan kay la, li oblije vann li pou ke l kapab peye lajan kay la. Aprè ke papa a fin peye kay lan, li ale bò kot pitit gason an, epi li di pitit gason konsa, Èske ou wè, ou sipoze pran leson nan sa ki fèt jodi an. Pafwa nou kapab pèdi bagay materyèl yo, men pa janm bliye ke nou gen yon Bondye ki kapab pouvwa avèk tout bezwen nou yo. Pitit lan, li touche pa lafwa papa li e l wè papa li pase tès lan, li fè yon ti souri epi li reponn, li di, Papa, pa enkyete w, lajan ke nou te gen pou ke nou te kapab peye kay lan, li pa pèdi vre. Mwen te mete li sou kabann nan. Men li, papa. Pran lajan. Alò, ou menm k ap gade videyo sa, di mwen kisa ke w ta fè timoun sa? Èske.